kòman nou ye? E depi nou tande ti vwa sa, nou gentan konnen se Master Ben Production. E nou, kote ke nou vin montre w kòman e ou kapab e mete yon foto konplè sou pwofil WhatsApp ou. Gen pafwa ou bezwen mete yon foto konplè sou pwofil WhatsApp ou, ou pa ka fè sa. E nou pral montre w kòman pou fè sa byen rapid. E yon moun ki pa t konnen, nou pral montre w kòman pou fè sa byen rapid. E anvan n ale pi lwen, n ap mande w pase sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl la. Sitou si ou menm ou nouvo sou chanèl la, n ap mande w pa bliye fè sa, abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn videyo lè n lage sou chanèl la. E pou n fè sa, nou pral montre w sa kòman w fè sa nan WhatsApp la, kòman lè w mete yon foto li pa parèt byen, nou pral klike sou WhatsApp. Nou prale nan, mwen menm se WhatsApp e Delta m genyen, sa fè l parèt konsa. Ok. Nou pral chwazi yon foto. N ap chwazi yon foto. Ok. Bon, mwen menm chwazi foto sa. Ok, m chwazi foto sa. Nou wè, foto a pa parèt byen. Nou wè kòman foto a parèt. Li pa fin, e, tout pa, li pa fin pran tout. M pral montre w kòman ou ka fè tout foto a parèt sou pwofil la konplè. Byen rapid, byen fasil. Kisa n ap fè? N ap tounen back. N ap tounen back. Eskize. Ok, nou prale nan Play Store. Google Play Store. Ok. Play Store. Nou pral download yon aplikasyon ki rele Photo Editor. Photo, kòm li tou moute la. Ok, men li, men l parèt an twazyèm nan, men logo a. Ok, li gen yon ti sizo la, yon kamera, yon ti sizo ladan. N ap klike ladan. Ok, mwen menm kisa m fè, e m te deja enstale l deja, m ap jis ouvri l. Ok, ou wè lè l ouvri, men kòman l vin parèt. N ap pran kote ki make galeri a, n ap jis klike nan galeri. Ok, lè n jis klike nan galeri, kisa n ap fè? E nou pral chache foto a. E nou pran foto a, n chache foto a. Yon ti pasyans, eskize. Vwala foto an, wi. Ou ka wè foto an, wi, ok. Ok, men foto a. Ok, men foto a. E nou prale, ki bò n ap, nou prale nan 3 ti ba sa yo ki sou kote a. N ap chache la, n ap pran yon kote ki make redimansyone, n ap klike sou redimansyone. N ap klike nan kreyon ki sou lòt kote sa, ti kreyon sa. Ok, nou wè kote lajè, wotè, e nou wè kote gen yon ti flèch ki ti aktive, n ap dezaktive l. Ok, n ap efase lajè sa yo. N ap mete lajè a 959, lajè WhatsApp. N ap mete wotè an tou, 959, wotè WhatsApp. N ap klike sou aplike. Ok, lè n klike sou aplike, nou wè foto a gentan chanje yon lòt faz. Kisa n ap fè? N ap klike anlè sa nan ti V sa, ti V ki tou ble a. Ok, n ap klike nan ti flèch sa ankò pou nou save li. Ok, n ap jis klike nan galeri. E ou menm gen plizyè kote ou ka mete l. Mwen, mwen nan galeri, m ap chwazi met pa m nan. Si w vle, ou ka met pa w la sou kat memwa, e sou lòt estokaj, men m ap met pa m nan nan galeri. Ok, ou wè l make la, foto anrejistre, n ap tounen, n ap fè bak. N ap mande nou mezanmi abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou nou, pou pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl la. Se sa n ap fè, nou pral nan WhatsApp. Ok, nan WhatsApp, nou pral chanje foto pwofil la. Ok. Men foto a, nou fèk sot travay la. Ok, nou wè foto a ki pa t vle mete sou pwofil la, ki pa t fin nòmal la, nou wè foto a kounye a li vin nòmal sou pwofil la. Sa n ap fè, jis klike sou ok, ou wè. Foto an vin nòmal sou pwofil la. Foto an vin konplè. Ok, nou wè foto an vin konplè. Se pa yon travay ki twò difisil, yon bagay byen fasil li ye, byen rapid, ou wè kòman ou ka fè sa. E n ap jis mande nou mezanmi ede nou avanse ap travay la, aktive ti klòch notifikasyon pou nou. Pou lè n lage yon bagay sou chanèl la pou pa pèdi l. E tankou ou menm ki nouvo sou chanèl la, m ap mande w pou abòne ak chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo lè n lage sou chanèl la. Paske nou gen anpil bagay nou gen pou n al lage sou chanèl la, e tankou nan sekrè nou WhatsApp e sou YouTube, nou gen anpil bagay nou gen pou n pote pou nou. Ok!